Si w ta wè yon serafen parèt devan w, pa mete ajenou, premye reyaksyon yon kretyen se adore. Men li pa vin chache adorasyon, paske se voye yo voye li. Mwen konprann, mwen pral koute mesaj ou. W ap konprann byen vit ke ou pa nan yon rèv, paske respirasyon nan espas la ap vin lou anpil, e limyè ki sou li ap tèlman briye tou de blan, ou p ap ka gade serafen an fiks. Ou dwe konnen pou ou pa gade l nan je dirèkteman, paske w ap gen anpil perèz, w ap mande pete kouri, paske fòm yo pa fèt nan fason ke sèvo yon moun ka konprann, se yon mistè ki pa gen sans ni sinifikasyon. Tant w ap eseye konprann li, se tant lòt pati nan kò l ap parèt, tankou lòt je ki plase kote ki pa ta dwe plase, ak lòt zèl k ap miltipliye. Sa pral mete konfizyon nan lespri ou. Pa poze li kesyon, serafen pa la pou l eksplike ou, li jis la pou l anonse ou. Si li site non ou konplè pa reponn, paske se pa rele li rele ou, se jis pou l fè ou konnen se avè ou ke l ap pale. Serafen pa la pou l eksplike ou, li jis la pou l anonse ou. Si li souri, se pa paske prezans ou fè l plezi, men se paske misyon pa l la akonpli. Zanmi m, ou sou Nèg Mawon Ekilib, sou paj sa a nou pale de mit ak reyalite kache! Non serafen an soti nan mo ebre seraf, ki vle di boule oswa pran dife. Yo dekri yo kòm yon èt ki fèt ak dife, ki lye ak misyon pinisyon, redanmsyon ak pirifikasyon. Yo egzekite misyon espesyal. Akòz gwo pouvwa yo ak pwoksimite yo ak Bondye, yo konfye yo misyon enpòtan. Nan tradisyon, yo asosye, pa egzanp, ak kondanasyon Sen Franswa Dasiz.